Oh, ti Vin, sa k pase la menm? Yo men, a ton bagay m ap panse konsa menm. Men ou pa janm pa panse bòdè. Yèswa m gon grangou ki fout pran m menm. M ap priye Kris la pou l ban m 5 segonn menm. An bon ti lapli pou m al achte yon babekyou. Lè m sonje Lanmò 100 jou m oblije ret grangou. Non, kyèt, men yo son djabaz. Ou gen rezon, apa. Mwen pa zanmi m. Ki m pa fout fè ba manzè mango a menm? M pa konprann bagay sa menm non menn. Yo, Ralph. Mwen pa ap rele misye pandan anba moun li pa vini menn. M pa wè w menm. Ki jan ki menn? M pa menm demare misye brother. Oh, kòman demare m nan mesye? Yo, kote w pral tout lè konsa menm? Ah, monchè, monchè. Men mesye, nou tout kote. Konsa, konsa brother menn. Non, gyèt. Nèg yo pa mesye nèg yo non brother. Sa k pase? Yon ti moun pa achte bagay mwen, m pa konnen nou rele m wi, sa k pase? Yo menn, ou pa wè Tafa menm? Depi avè m ap chèche manzè menn m pa ka wè manzè. Bon se tèt nou te dwat wi mesye. Oh, ou wè tèt nou kwochi menn? Oh nou fou monchè, poutan dat moun sa mouri mesye nou pa 3 semèn wi. Tafa wi menn. M pral pran yon ti bagay kot papi Didi a la, konnen fò tèt la la. Ou mèt fout pran l non menn, ou mèt fout pran l wi menn. Vin achte papi Didi ba la. Li la menn bro. Oh, on ti wonm, on ti wonm. Papi Didi. Respè bro. E monnen m non kenbe l nan men w. Yo bon monnen. M dakò. Respè. Non gyèt menn. Kounya kiyès ki pral konsole nou menn? E ba zòbòt ba moun bwè la menn. Oh n ap pouse lwa sa monchè bon fanm nan gentan mouri mesye. N ap toujou jwenn yon lòt fanm ki bon foubi a wi mesye. Pa gen pwoblèm menn. E siman wi. Au nom de Natacha. Non, li te sipoze fè la wi. Ki bagay misye ap fè la menm? Sa pa fout gen alkòl ladan l menm. Sa pa fout pa gen alkòl menm. Gade misye fou menm. Ganya pa fout gen alkòl ladan l non menm. Ou pa wè? Li pa gen dlo. Li fout pa gen alkòl ladan l. Li pa gen dlo. Ganya pa fout gen alkòl ladan l, pa moun. Mesye, ann ale mesye, pa moutre n kot Natacha non. N ap fout foubi manzè kote n jwenn li. Kote, n ap foubi l kote n jwenn li. Pa okipe manzè non. Nou pa ka tann. Ki bò menm? Se menm òl. Ah, e la manzè te ye menn. E la ti kay sa yo met manzè a menn. Manzè anpil bòdè. Ou la la. Nan gyèt. Pa yo bouche manzè nèt menn. Pa bay nan ti kay sa yo fout met manzè. Yo. Jan w wè a baz. Yo, ti Jan w wè a. Manzè kilè mouri nèt menn. Manzè mouri nèt. Nan gyèt menn. Se men m pap dakò men nèg ap vin kriye la non frè m. Non men men nou fò konnen menn sa son gwo bagay li ye menn. Yo Joni, on ti mango m te met pou ou menn avèk on ti flè menn. Se pandan n ap pase menn nou ta pral wè w lakay ou menn. Misye di nou mouri depi 3 semèn menn. Men nou oblije kanmenm, nou oblije vin vin Nou fout pote l pou ou menn. Vin rann ou yon dènye omaj, e pa fòt nou mon cheri. Sa w panse menn? Si n manje mango a pou ou oubyen nou ba ou l? Sa w panse si n fout ba w bopen a mango a menn? Non, mwen fout flè a m pot pou ou menn. Non, e men n ap oblije bay flè a menn. N ap bay flè a menn. N ap bay Mesye, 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 kouraj mesye. M konnen fanm nan te dous pou ou. M konnen l te dous pou ou. M konnen. Men cheri, ou konnen cheri, nou te renmen w anpil. Nou konnen. E pa fòt nou. Cheri, nou pa janm bliye w. Nou pa janm bliye w, bebe. Ayayay. Gadon tristès. Gadon tristès. An m di nou yon bagay byen mesye. Manje n te vin manje la oubyen on flè n te pote pou. Non, nou te pot mango a pou manzè men li fout pa la, nou fout manje l pou li menn. Ou te fout dous twòp menn. Cheri, ou jan te dous bebe. Mwen oblije manje mango a pou cheri. Mwen ranplase w pa mango a cheri. Ou te twò dous bebe. Fout ban m pa m. Fout ban m pa m. Fanm nan te fè m tou menn. Fanm nan te fè m tou menn. E pa te nou te abiye bode. Ou fout pran bay moun nan men moun. Ou te fout moun koupe fanm nan menn. Ou fout, e nou t ap manje, e nou t ap manje. Bon m fout pran bere sa menn. Nan gyèt. Gad jan, gad jan, gad jan pe nan mango te gou, te gou mesye. Yo, yo, tout moun fè bagay sa mesye, pe a mango la, yo pa gou konsa non. Nan gyèt. Madanm nou te dous konsa menn bode. Madanm nou te fout dous konsa menn. E men Ti Plim, manzè te fout dous wi bòdè. An men, an fout bòdè non men. Nan pa ka manzè nan bòdè. E men cheri, gen nanm ou repoze anpè bebe. Chak jou vin wè mwen. Mwen te fout bouzen tou men. Mwen fout ka ret anpè men. Mwen te fout bouzen, te ka pran de frè vre non bòdè. Bouzen vre bòdè.